mache Forex lan. E èske gen nan nou la ki konn tande pale de mache Forex lan, de crypto, de Bitcoins? So, nou voye kesyon ban mwen. So, oubyen voye 7 7 ban mwen pou m konnen si nou konn tande pale yo. Ok? Paske mache sa li menm, timoun, e chak jou Bondye mete pou li genyen 7 milyon de dola ladan, ok? Se yon mache de chanj li ye. Mwen menm, kijan mwen konprann mache sa? Mwen konprann mache an, se kòmsi se yon moun k ap dòmi, l ap fè rèv lan, epi l ap voye bout bòlèt la ba ou pou jwe li, ok? Oubyen tou, men yon lòt sans mwen konprann li. Mwen konprann li, se kòmsi yo voye yon kòb ba ou Ayiti epi w al chanje l. Ou konprann? Se konsa li ye. Se konsa. Paske pa gen maji nan sa. Ou konprann? Se konsa mwen konprann li. So, mache Forex sa li menm, li se yon mache kote ke nenpòt kote w ye, nan nenpòt peyi ou ye, ou kapab itilize l sou telefòn ou. Ok? E nou menm nan MV Senjou, nou ba ou opòtinite kote ke ou gen yon aplikasyon, ou gen yon aplikasyon nan men ou, ou konprann? Ou gen yon aplikasyon nan men ou kote n ap voye sinyal la ba ou pou w antre pou w al fè envèsyon, ok? Pou w antre ou al fè envèsyon san ke ou pa bezwen soti nan yon aplikasyon pou w ale nan yon lòt aplikasyon. Paske mwen menm avan m te konn fè trader, ou konprann? Avan m te konn fè trader, pou m te fè yon envèsyon, mwen te antre nan yon aplikasyon apre pou m t ale nan MetaTrader 4 lan, pou m te ka fè yon envèsyon. Ou konprann? Men, MV Senjou ba ou posibilite kote ke nan menm aplikasyon MV Senjou an, ou kapab fè envèsyon. Nou genyen FL2, ki se Smart. Smart li menm, li se yon wobo, se li menm ki pral fè klas la ansanm avèk ou. Ou konprann? So, apre sa, lè Smart ansanm avèk ou, l ap kòmanse nan sa ki pi piti an pou l ale nan pi gwo ansanm avèk ou. L ap prale nan basic, intermedio, so, sa ki avanse an, ou konprann, pou li montre w kijan pou itilize, kijan pou vini yon trader, ok? Apre sa, sa se aplikasyon n ap gade la, ok? Sa se aplikasyon n ap gade nan moman an la, ok? Aplikasyon, ou ka wè l gon kote pou ni glise desann, ok? Lè ou glise desann, sa vle di ou place order an. Lè w ap gade lòt ti bagay yo ankò, w ap wè, ban m ouvè ekran an. So, lè w ap gade sa, w ap wè sa se kote yo voye, sa se kote ou genyen, ou konprann? Sa se la w ap wè lè order a fèmen, epi w ap konnen konbyen kòb ou fè, bagay sa. Apre sa la, sa se kote pou al fè envèsyon. Ok, timoun? So, nou genyen live pou ou, kote ke chak jou Bondye mete w ap kapab wè live yo depi jou an, depi nan jou an pou kapab konekte. Ok? Apre sa, nou, avantaj nou ba ou, nou ba ou avantaj kote ke w ap fè training men lib. Men lib. Nou pa vin fè bagay kote ou p ap kapab, ou pa kab fè anyen. So, nou ba ou opòtinite pou fè l men lib. Men lib, nou ba ou opòtinite pou fè l, ok? Paske MV Senjou li revolisyone tout fonksyon yo. Apre sa, nou gen pati algorit lan. Pati algorit lan li menm, se kote w ap fè kòb otomatik. Konbyen moun la ki ta renmen fè kòb otomatik? Nou voye 777 ban mwen si nou ta renmen fè kòb otomatik, timoun. Voye 777 ban mwen si nou ta renmen fè kòb otomatik. Otomatik. Ou pa bezwen fè anyen. W ap dòmi, w ap fè lajan. Ok? W ap dòmi, w ap fè lajan. Men, pou fè kòb otomatik, nan algorit MV Senjou an. So, ou pa bezwen kòmanse ansanm avèk anpil. Nou ba ou opòtinite kote ke ou kapab mete, ou ka mete 2000 dola, ou konprann, ou ka mete 2000 dola pou fè envèsyon an, epi algorit lan li menm, chak jou l ap ba ou kòb. Ok. Chak jou l ap ba ou kòb. Se sa m renmen. E byen gade la pou nou wè. N ap wè rezilta, rezilta men lib la. Rezilta men lib. So, nou ka wè, ok, nan tout bagay gen genyen, gen pèdi, pa vre? So, n ap gade byen pou nou wè, n ap wè gen plis genyen ke pèdi. Ok? Paske depi se envèsyon li ye, w ap toujou jwenn gen plis genyen ke pèdi. Ok? Gen plis genyen ke pèdi, timoun. Apre sa, sa se rezilta ki pase nan mwa avril 2018 ansanm avèk mwa avril 2023. Ok? Byen gade pou nou wè. Sa se rezilta SPAC. SPAC li menm, se li menm ki otomatik la. SPAC se konsa. Nou gen SPAC, nou gen Smart. Nou gen SPAC, nou gen SPAC, nou gen Smart. Ok, timoun, nou gen SPAC, nou gen Smart. So, mwen renmen non moun sa yo nèt. Amwe. Ok, timoun, m p ap rete sou sa ansanm avèk nou. Poukisa? Paske mwen vle moutre nou pwòp rezilta pa m. Ok? E apre sa, nou gen yon lòt pati nan MV Senjou kote ke ou menm ou kapab deside pou vin, pou fè pwomosyon pou MV Senjou. Ou ka deside ou fè pwomosyon pou li, epi ou vann pwodui yo. Ou konprann? Ou vann pwodui yo, n ap ba ou komisyon pa ou. Apre sa, nou genyen de package sa yo. Package sa yo, se package pou kòmanse. Ok? Package sa yo, se package pou kòmanse. Nou genyen premyè lan. Premyè lan li menm, e li 1200 dola. Nou mete l konsa, 1200 dola. Ansanm avèk tout, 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 tout bagay, tout taks. Ou konprann? Tout taks. E nou genyen, n ap ba ou 54 spray. N ap ba ou 5 akademi, n ap ba ou yon kominote prive, n ap ba ou yon sistèm pou grandi, w ap gen posiblite pou vin yon anbasadè ou anbasadris. Ou konprann? Apre sa, n ap ba ou sesyon training nan live. Ok? Apre sa, n ap ede ou pou vin yon koredòl dijital nan Airbnb. Apre sa, n ap ba ou Zoom, kote ke w ap tande bagay ki pou moute moral ou, pou grandi, ok? Pou grandi espirityèlman, mantalman, ok? Konsa. Esansyèl la li menm, li genyen 2 akademi, nou ba ou 27 spray, ok? Nou ba ou yon kominote prive, nou ba ou yon sistèm pou grandi, nou ba ou posibilite pou vin yon anbasadè, ok? Nou ba ou akademi training nan tou. Apre sa, ou gen bay training nan tou, live. So, li menm li vin ou 600 dola, ok? Apre sa, nou genyen pati algorit lan. Pati algorit lan, li 6 mwa, w ap peye l 600 dola. Yon ane, w ap peye li 1000 dola. Ok? Kote ke kòb ou ap vin, ap grandi selon jan ou vle l lan. Poukisa? Paske se ou menm k ap deside avèk ki pati nan algorit lan ou vle. Si w vle sa 1000 lan, si w vle sa 500, 600, ok? Apre sa, timoun, m pral pataje ekran telefòn mwen an ba nou pou mwen ka moutre nou, pou mwen ka moutre nou rezilta mwen menm nan aplikasyon an, ok? Rezilta m nan aplikasyon an. Paske mwen pa renmen di yon bagay epi pou m pa moutre, pou moun nan pa wè rezilta pa m ladan l, ok? ¿Dónde la pantalla? Ok. Comienza la transmisión. Ok. So, si n ap gade la, nou wè ekran telefòn mwen an? N ap wè, nou voye 777 ban mwen si nou wè ekran telefòn nan. Ok, ok. Ok. Ok, sa se ekran telefòn nan. Ok, nou wè rezilta m. Ok, byen gade pou nou wè. N ap wè tout sa ki vè yo, se genyen mwen genyen, ok? Se genyen mwen genyen, ok? Tout sa ki vè yo, se genyen mwen genyen. So, paske mwen menm mwen pa renmen di anyen san ke mwen pa bay prèv. San ke mwen pa bay prèv, ok? So, nou ka wè, E pou fè envèsyon an, timoun, li byen fasil. Paske yo nik voye sinyal la ba ou. Wè sa, bagay sa li live, ok? Li live la nan moman. Ok? So, nou menm nan MV Senjo, kisa ki enpòtan pou nou? Li enpòtan pou ou aprann. Paske si ou pa aprann, li pa bon. Ok? Li pa bon. Paske ou pral vin ap pèdi kòb pandan se tan ou pa aprann sa pou ou aprann. Tankou ti bout videyo sa yo, premye sa nou ba ou, nou ba w ti bout videyo sa yo ki byen kout, kote ke w ap konn kijan pou ka konekte ou ansanm avèk trader a, kijan pou konekte e tout bagay yo e kijan pou fè yon envèsyon byen fasil. Ok? So, ok. Tankou la, te ka profit. So, tankou la, mwen te ka ale pou m al fè yon envèsyon. Ban m gade si y ap kite m antre. Wè, yo p ap kite m antre. So, yo p ap kite m antre paske ide a gentan pase deja. Ok? Timoun. So, ok. Si nou gen kesyon, tou pwofite poze kesyon yo. Pandan m pral pataje lòt bagay ansanm avèk nou. Si nou gen kesyon, tou pwofite poze kesyon yo. Nou voye 7, 7, 7, 7, 7, 7 ban mwen. Nou voye 7, 7, 7, 7, 7 ban mwen. Ok. M pral montre nou mwen menm lè m t ap travay, lè m t ap travay nan yon American Deli, e avèk lè mwen chanje mantalite m, ok? Lè mwen chanje mantalite m, lè m pa vin pran timoun mwen yo kòm, paske gen, lè m pa vin pran timoun yo kòm ekskiz pou m pa fè biznis, ok? Avè l, ki kesyon nou poze m la, hein, timoun? Ningun kesyon. Ok. Ki kesyon nou genyen, timoun? Paske nou pral fini, ok? Nou pral fini, sa vle di si w gen kesyon, se tou pwofite poze kesyon an pou mwen kapab reponn. Albo. So, a ver. Cancela, let me put. Ok. M pral repataje ekran ansanm avèk nou pou nou ka wè sa mwen pral montre nou. Pantalla. M pral montre nou videyo kote mwen menm mwen t ap travay. Mwen t ap travay e, a ver. Ok. N ap gade videyo an. Sa se lè mwen t ap travay ansanm avèk vant mwen. Pues voltea pues, Rosy, para que vean que eres tú. Mwen t ap travay ansanm avèk vant mwen. Mwen t ap travay ansanm avèk vant mwen. Lè sa, e m pa t konn reve. Déjala, Luisa. E yo di, no la regañes. Depi moun nan chanje mantalite li epi l kòmanse ap vin renmen, Tía, no seas mala conmigo. Sa se lè mwen t ap fè manje, so. Non, m pa, depi lè, depi nan premye pitit mwen, vant mwen pa janm gwo. M pa pote gwo vant. M pa pote gwo vant. Ok. Apre sa, mwen genyen foto ke mwen vle moutre nou. So, men bagay sa. Ok. Avè l si mwen foto. Mwen gen foto mwen fè ansanm avèk David Imonitie. So, nan pati sa pou li. Ok. E, mesye sa li menm, li se yon dyaman nan MBC Angel. Sa vle di li se yon moun k ap touche plis ke 20 000 dola. Ok? Li se yon moun k ap touche plis ke 20 000 dola. Sa se lè mwen chanje mantalite m, timoun. Ok? Sa se lè mwen chanje mantalite m. Kote m pran de timoun yo, mwen leve m ale nan yon seminè. Ok? De ti medam sa yo, yo se moun k ap fè 12 000 dola, ok? 12 000 dola nan antrepriz lan. Bon, m gade kote m wè David Imonitie. Men David Imonitie, timoun. Men David Imonitie. Mesye sa, li gen 60 fason l ap fè kòb. So, mwen vrèman fyè pou m di sa, pou mwen rekonèt yon moun ki gen 60 fason l ap fè kòb. Wi, paske lè ou rekonèt yon moun ki gen 60 fason l ap fè kòb, ou menm ou vin di, moun sa pa fè maji, ou konprann? Ou vin di, moun sa pa fè maji, so, mwen kapab fè kòb tou, ok? Nou poze mwen kesyon, nou poze mwen kesyon, ok? Nou poze mwen kesyon, nou poze mwen kesyon paske nou pral fini. So, paske se yon plezi, se yon plezi pou m te la ansanm avèk nou, pou mwen moutre nou rezilta mwen nan biznis lan. Ok. San konte valè pwodui mwen vann, san konte valè pwodui mwen vann, san konte valè grès m pèdi. Ok, timoun. So, se yon plezi pou m te la ansanm avèk nou. Se yon plezi pou m te la ansanm avèk nou. Bye bye, ok? Nou ale ekri moun ki te envite nou an, di li nou ta renmen kòmanse e kijan nou vle kòmanse, ok? Bye bye. Necesito ver.